Konsèy elektoral pwovizwa, ki fòme pa arete prezidansyèl nan dat 18 septanm epi ki pran fonksyon depi 22 septanm 2020 an, fè tout sa ki nesesè epi tout sa ki nan posibilite li pou prepare aktivite sa a n ap mennen jodi an, pou pèmèt machin elektoral la demare. Demach sa a mennen nou nan òganizasyon referandòm konstitisyonèl la ak reyalize eleksyon yo ki pou pèmèt pèp ayisyen chwazi libelibè lòt pèsonèl politik ki pou mennen bak peyi a. Jodi a, Konsèy Elektoral Pwovizwa anonse tout popilasyon an, aktè politik yo alawonnbadè, laprès pi espesyalman, dekrè sou referandòm nan soti nan jounal ofisyèl Le Moniteur nan dat 5 janvye 2021 an. Li se rezilta travay ak jefò Konsèy Elektoral la ak ekip teknik li yo nan dyalòg ak rankont travay ki itil anpil ak pouvwa egzekitif lan. Dekrè referandòm sa a genyen ladan ni 141 atik ki repati nan 11 chapit. Nou kapab di li konsidere tout sa nou dwe fè kòm enstitisyon elektoral, soti nan preparasyon vòt lan, pase nan jou vòt konstitisyon an li menm pou rive sou piblikasyon rezilta referandòm nan. Nan kad pwendprès jodi a, Konsèy Elektoral Pwovizwa anonse nou piblikasyon kalandriye pou lane 2021 an. Kalandriye elektoral sa a se yon seri aktivite ki pwograme nan dat ki enpòtan e ki gen anpil sans pou nou nan istwa politik peyi a. Konsèy Elektoral Pwovizwa mwen gen privilèj dirije ap fè tout devwa l pou l enfòme tout popilasyon an, patikilyèman pati politik yo, tout faz pwosesis elektoral la. Mwen vle bay tout moun garanti ke vòt yo ap konte. Nan sans sa a, Konsèy Elektoral Pwovizwa deside akonpli misyon l an granmoun nan fè prèv kredibilite, transparans nan yon dinamik demokratik. Nou chita jounen jodi a lan kesyon rekrite moun k ap kòmanse depi le 4 janvye e k ap pran fen le 15 janvye. Nou pral fè evalyasyon sant de vòt pou n konn egzakteman ki bò moun pral vote e nou pral travay pou n rann sant de vòt yo pi pre popilasyon an. Nou genyen aktivite lis elektoral nou ki gen pou soti lan dat k ap 26 mas ane 2021 an. Dekrè sa a ki soti a, ki ba nou dwa pou nou fè sa nou rele referandòm nan, referandòm sa a nou menm nou pwograme l pou le 25 avril 2021. Nou pwograme vòt sa a pou le 25 avril 2021. Apre vòt 25 avril 2021. Apre sa, nou pral chita lan prepare yon dekrè ki pral pèmèt nou òganize eleksyon lejislativ, prezidansyèl, minisipal ak lokal. Eleksyon lejislativ ak minisipal yo, y ap fèt lan dat k ap 19 septanm 2021. 19 septanm 2021. Sa se premye tou k ap gen lejislativ, l ap gen prezidansyèl ladan. Dezyèm tou prezidansyèl ak lejislativ yo l ap fèt nan dat k ap 21 novanm 2021. Dezyèm tou prezidansyèl lejislativ ap fèt 21 novanm, nan dat sa n ap tou fè eleksyon minisipal ak eleksyon lokal. N ap bay rezilta definitif eleksyon sa yo, n ap kòmanse depi le 17 desanm 2021 jiska 22 janvye, paske nou gen dwa pa bay dat rezilta pou minisipal avèk lejislativ prezidansyèl ansanm, paske genyen dè dat bitwa nou konnen ke nou respekte. Se sa k fè se tan sa a nou pran, nou te kwè l enpòtan pou n enfòme nou de dat sa yo nan kad kalandriye elektoral ke nou menm nou fè isi nan CEP.